Mezanmi gwo koze, bagay yo di an Ikrèn. Tèt chaje, tèt chaje. N ap vin ak plis detay nan kèlke segond. Yon gwo bonswa pou nou tout, se konfrè pa nou Wilguens Altidor, Genso Solèy Minwi. Vandredi ki te 25 septanm 2020 an, kote yon avyon militè lame ikrenyèn t ap transpòte anviwon 18 sòlda pou ale nan vil sa ki rele Kyèf la. Ebyen, avyon sa te arive kraze nan fwontyè, tou pre fwontyè ki separe Larisi avèk Ikrèn nan. Gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, èske se pa yon misil balistik ki arive detwi avyon sa? Ebyen, pami 18 sòlda ki te nan avyon sa, 14 nan yo blese grav, yo deja ospitalize nan yon lopital ki nan menm vil sa ki se Kyèf la, e lòt 4 yo deja pati pou peyi tèt san chapo. Se yon gwo kou pou lame ikrenyèn nan, vandredi 25 septanm 2020 an. Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, èske se yon misil ou sinon se yon pwoblèm ki pase? Ebyen, daprè sa otorite ikrenyen yo fè konnen, yo deja pran tout dispozisyon pou yo mete yon komite dankèt sou pye pou yo arive konnen koz ki arive kraze avyon sa e poukwa pa ki detwi lavi 4 sòlda ikrenyen sa yo. Ebyen mezanmi, bagay la di nan mond lan, se tout kote pwoblèm anwo, pwoblèm isi, pwoblèm laba, bagay yo grav. Dèfwa n ap poze tèt nou kesyon, èske se pa retou Kris la ki ap anonse? Oubyen èske se pa yon avètisman ki pou fè w konnen towo a pa lwen pou retounen? Ebyen, avyon sa ki te arive kraze a, li te ret anviwon 10 kilomèt pou l te rive nan èpòt, pou l t al ateri nan èpòt militè sa ki a Kyèf la. Te rete anviwon 10 kilomèt sèlman pou aterisaj sa te arive reyisi. Ebyen, nou konnen jan bagay yo ye, se pwoblèm anwo, pwoblèm anba, lè se pa Larisi, se Kore di Nò, se Lasiri, se tout kote mond lan an boulvès. Ebyen.